seri de feyton pou ane 2023. Men, kisa REPEPTO ye? REPEPTO se Revèy Ekoloji pou Prezèvasyon Anviwònman an ak Pwomosyon Touris nan peyi Dayiti. Nou la a pou nou ede pèp ayisyen an repanti de move mannyè ke y ap trete anviwònman yo. Gen yon pawòl ki di, meyè dechè a, se sila nou pa pwodui a. Ey! Pa bliye, nou poko gen estrikti k an plas pou absòbe tout kantite dechè n ap jenere nan peyi a non. E se sa ki lakòz pil fatra pa bann e pa pakèt nan lari a. Menm an Frans, ki gran peyi endistriyalize, se 26 pousan dechè sèlman yo rive resikle. Sa k t ap pi saj nan ane 2023 a, se fè efò pou jenere mwens dechè posib. Ou mande m, kòman yo ka jenere mwens dechè posib? Ebyen, gen de aksyon ki ka poze tankou refize, redui, reyitilize, repare, resikle, remodle, konpòste, repanse, eksetera. Ou menm ki nan veyikil, toujou mete yon bòl reyitilizab ak tèmòs nan machin ou pou w pa achte manje kwit nan bòl jetab. Lè konsa, w ap konsome yon fason zewo dechè. Ou menm ki prale nan mache piblik oubyen nan sipèmache, fè tankou m, mache avèk yon sak reyitilizab, konsa ou p ap kite yo ba ou sachè plastik, w ap met sa ou achte yo nan valiz ou, e n ap pwoteje anviwònman nou lè konsa. Ou menm k ap vann nan mache, ou menm ki gon boutik, n ap fè yon ti sakrifis. Sonje mete yon bòl reyitilizab avèk yon goblè reyitilizab nan boutik la. Pou ki rezon? Paske kout ke kout fò nou konsome. E lè n al achte yon manje nan men yon machann, le pli souvan machann nan prese ofri nou yon bòl fom. E bòl sa a, otomatikman ke nou fin manje ladan, li tounen dechè. E ki kote l ale le pli souvan? Se nan lanmè a, l al polye anviwònman an. Ebyen, lè nou manje nan bòl reyitilizab, sa pèmèt ke nou fin manje, nou lave veso nou, nou pa pwodui okenn dechè. E an konsa, n ap jenere mwens dechè pou ki pèmèt ke nou pa polye anviwònman an. Waw! Gad kijan m ap byen respire nan yon anviwònman san fatra. M santi m fon sèl ak lanati. Ou menm direktè lekòl, ou pa ta renmen pou tout Ayiti menm jan? Ebyen si w vle, entèdi itilizasyon sachè plastik ak asyèt fowòm yo nan lekòl la. Edike timoun yo pou yo itilize veso reyitilizab yo. Pa bliye, yon bon edikasyon w ap ofri yo se yon avni garanti demen. Si ou bezwen yon bon jan pwogram pou fè tri dechè nan yon fason pwofesyonèl nan lekòl ou, pa bliye kontakte REPEPTO, paske nou gen bon jan pwogram edikasyon ekolojik pou sa. An nou pwodui mwens fatra pou nou polye mwens, paske sa nou wè nan pil fatra yo pa anyen devan sa nou pa ka wè ak zye nou ki nan lè polye ke n ap respire a. An nou pwoteje lanati pou nou pa detwi tèt nou nan detwi anviwònman nou. Sa w di, en Placide? Wi. Gon pawòl ki di, lavi pa fè kado. Sa vle di, tout sa pou w gen nan lavi gon kondisyon pou w ranpli pou w gen. E yonn nan kondisyon pou yon moun ka viv an bòn sante, se viv nan yon anviwònman ki sen. E pou w ka rive viv nan yon anviwònman ki sen, il fo ke ou menm tou, ou fè efò pou w kapab konsome yon fason ki sen. E si w konsome yon fason ki sen, epi ou rive viv an bòn sante, lè sa a, w ap rive jwi de ve de bonè ke yo fè w pou yo, lè yo di w bòn sante pou lane 2023. An patan, Repepto swete nou tout bòn ane 2023. Tchaw!